Ay, mesye. Sa se zilezòm. Gade mizè zilezòm, mesye. Bon, jan m ap swiv la, èske Bondye li menm li vire do bay zòn sa a? Lapli pa janm fè tèt non. Eyy! Gade m plante la, anyen pa leve. Men pyebwa yo menm fin sèch. Pyebwa yo fin sèch. Bon, daprè jan m ap swiv la, mwen menm m pa konnen. Kounye a, kote moun pral jwenn dlo pou wouze jaden? Genlè bon, lanati, lanati genlè vire do ban nou wi. Hey, mesye! Bon papa. Imajine w chak jou depi douvanjou, depi bajou kase nou nan jaden n ap bouske. Nou nan jaden n ap plante pou n wè sa n ka fè men lapli pa vle tonbe. Anyen pa vle fonksyone. Oo! Lanati di m non papa. Kisa pou nou fè? Hein? Kisa pou nou fè? Gade anlè a syèl la. Syèl la ble wi. Hey, syèl la koudigo. Bon papa, nou mele. Nou mele. Men, defwa nou, ou ka wè vye malfektè bò isi a k ap mare lapli a wi. Jan nèg sa yo, yo malfektè, yo pa gen sa yo pa fè. Nèg sa yo vle kanpe anfas Bondye. Men, m konnen gon jou l ap jou. M konnen gon jou l ap jou. Bon, m al fè yon ti chita sou wòch sa la pou m wè sa k ap pase nan lanati. Defwa pye m fè m mal, m kanpe twòp, m kalkile twòp. Woy, mesye, gen nenpòt 30 minit chita la. Ay, pa wè anyen, pa gen moun k ap pase bò isi a. Pa gen anyen non. Bon, genlè la m ap oblije al lakay mwen paske la, jan m wè la m pa ka ret chita la non. M pa ka ret chita la. O, o, e, e. A pa dong, a pa dong, dong, dong ki kanpe lòt bò a. Gade dong mesye, dat m pa wè nonm sa. O, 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 o. Ban m fè yon rive kote l la. Ban m fè yon rive kot dong nan. Mesye, gade dong. O! Gade ti dong mesye, ti dong pitit gason m, kòman w ye? Apa m pa janm tande w ti dong, apa w abandone zòn nan ti dong? Gade ti dong mesye, apa, e pa sa w nan tèt ou la? A wè menm. Gade ti dong mesye. A, ou chanje nèt wi ti dong. Kòman fanmi yo ye ti dong? Ti dong di m non, sa k pase menm, sa w regle ti dong? O, o, Pè Zile, Pè Zile nou anfòm, Pè Zile nou anfòm, ou konnen, e pa abandone n abandone zòn nan nou pè a. Sa vle di, ou konnen jan bagay yo ye, fò defwa fò w deplase. Fò w deplase pou al chache yon bagay ki meyè. E pa kite, e pa abandone nou Pè Zile. Bon, di m non, bon, apa w ap rele m Ti Don, Ti Don, pa gen Ti Don ankò non. Kounye a e Mesye Don Ibo, Mesye Don pè a. Eskize m Ibo. E Mesye Don pè a, ou konprann? Ap ou konnen, nou anfòm, nou anfòm. Ah, ok, ok, kounye a se Mesye Don, Mesye Don. Ah, bon, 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 e konsa, bagay la, lavi a etap pa etap li ye wi. Ou te ti, w ap vin jenn. Ou mesye, talè w e pè Don w ap ye. Ou konprann? Paske, bagay yo son, lavi a son eskalye. Son eskalye. Men di m non, bon pitit gason m. Sa k regle menm? Kote w te ye konsa, pitit gason m? Hein? Kote w te ye konsa? Monchè pè a pou m byen di w, nèg pa t sou sòl la non frè, nèg pa t sou sòl la. Nèg te fè yon vire Sendomeng, ou konnen. Sa e chache n ap chache ba ou deja konnen lakay pa gen lavi antanke jèn gason frè. Depi yo wè w nan yon zòn. Sitou, nan fason m ye a la, depi yo wè w nan zòn la, yo pral di, a, ti jèn sa bagay, nan kisa l ye, l bagay, sesi sela, bagay sa, ou konnen. M te oblije fè yon deplase pè a, m t al chache lavi yon lòt kote. Ah, ok, pitit gason m, ok. Non, ou gen rezon, pitit gason m. Ou gen rezon, paske m ap tande bagay yo nan radyo. M ap tande bagay yo nan radyo. Menm si isi a, radyo pa fin klè. Paske konnen. Ou nan fon. Men monchè, daprè jan m ap tande bagay yo ba yo pa dous menm non pou jenn gason yo. Sa vle di pou pa gen pyès sou ou la frè m. Ou tou mèt tou mache a sèkèy ou anba bra w. Paske yo ap touye w. Y ap fè kòman yo rele bagay la e kòman e bwa kisa bwa bale. M pa sonje non an non. M tande y ap fè bagay sa sou ou. Monchè antanke jenn gason fò w mache kòrèk. Fò w mache kòrèk. Oh gade Eva, Eva besti vin pale w cheri, sa w ap fè la? Lè sa ou nan lari, vin pale w baby. Hey, la madam Zouzoun, dat nou pa wè cheri, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Oh, m ap pull up sou ou cheri, tann mwen la. Besti pitit, apa m pèdi kontwòl ou nèt, kote w ye konsa? M pèdi kontwòl ou nèt, epa kounya kote w pral la? Gade, gade besti. Se bout ba, se tenis, se ti bout kolan, kote w pral la besti, ou pral nan spò? Ou fè spò kounya? Madanm, kounya pa gen chwa non cheri, ou oblije mete w sexy, ou oblije mete w chicken in the good morning wi baby. E konsa bagay yo ye, fò w fè spò wi cheri. Se pa chita la manje diri, manje spaghetti tout 10 è, 11 è di swa w ap manje pou w vin gwo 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 bagay. Fò w fè spò cheri. Tan bèl baby, si w wè sa mwen menm se gwo m bezwen gwo wi, m bezwen gwo. M bezwen trè trè gwo paske mwen m sexy anpil, gade gade longè kou m. Ou wè ti zo kou m, m bezwen gwo cheri. E sa k fè la, èvè jan la fò m jwenn yon moun ki kapab ki ka okipe m. Ou konprann, fò m jwenn yon moun paske m pral pran pwoteyin la mwen, fò m gwo cheri. Kounya la baby m, di m non kote w al nan gym sa la menm? Humm nan ki jis ki kote w pral la paske m konnen m pa menm bezwen di bagay menm paske whatever kote w prale a se a pye w prale pou w ka tou kouri e pa sa? M te konn al nan gym tou, ou konnen sa m te konn ale. Jis kote w pral la? Pa twò lwen non baby, pa twò lwen la de pa anba la epi yon senp epi m ap vire la nan koub sa la epi nan koub ki adwat mwen an apre sa m fè yon ti avan tou piti m rive. Ou konnen, si non, si l te pi lwen, l t ap pi bon mwen toujou paske m t ap pwofite kouri. Men sa, li pa twò lwen, cheri, li pa twò lwen. Ale, m prale la, baby. Bon, m p ap rete non, e ou menm, kote w pral la menm? Di m non. Ah, bèl baby m nan, sou ti plas la m pral la lòt bò a, m pral pran ti van, m pral pran de l'air. Ou konnen n pa ka ret chita lakay la tout tan. M pral sou ti plas lòt bò a la, m pral pran de l'air. Epi, m pa konnen. Konnen m bèl tifi, m byen kanpe. M prale la, m pa konnen. M pral fè yon 30 minit. Apre sa, m tounen lakay mwen. M konnen pa gen anyen pou fè. M pral gad sa k gen. Men wi sè m, depi w wè sa w pral dèyè gason manman. Ou pral chache. Ou mèt pale klè, m konprann. Ou pa bezwen di m ou pral wè sa k gen. Ou pa bezwen di m ou pral pran de l'air. Ou pral dèyè de nèg. Ou konnen dèyè de nèg ou prale. Ou pa bezwen di m de l'air. M gentan konprann tande bèl baby. Ebyen cheri m nan, mwen m ale wi, antouka m pa konnen n ap pale ankò nenpòt lè nou kwaze cheri m nan, n ap kwaze, m gen zen pou m ba w tou. M gen zen pou m ba w men lè n kwaze ankò paske la kounye a la ou konnen gym nan gon lè pou antre gon lè pou sòti. M ale bèl baby m, n ap pale yon lòt fwa tande cheri.